gadon solèy. Mwen lè chofè a vin chèche m tande m pat vle moute moto men m oblije. Sa. Oh, fè m sezi wi. Bonswa. Bonswa. Fè m sezi wi, tèlman bouke la. Mwen ta move. Oh, si w wè m la e kote m oblije vini? Mwen m se kote m ouvri m ouvri ban m repons wi. Ben, m te jis yon kote m prale la wi, solèy la tèlman cho m te di m p ap rele chofè a jodi a. M t ap desann apye m wè m pa kapab. M oblije rele chofè m pa Ban m di w yon bagay. Ou ka chwazi fè m tout bagay sa yo. Kisa ankò? Poukisa w fè m soufri? Kisa? Poukisa w chwazi fè m soufri konsa menm? Maladi m ye. Se maladi ki fè moun soufri. Epi, m pa yon pwoblèm tou. M pa kwè m pwoblèm pou m te ka fè w soufri. Se pwoblèm ou ye. Yon pwoblèm m ye. Piske maladi wi baby. Kòman? Si se maladi, maladi ta fè m soufri yon ti tan, apre ban m yon ti kal. Ok. Men ou pa ban m kal menm non. Nou pa bezwen fè tout dilatwa sa w ap fè a la. Ok, m pa t vle reponn ou, se jis ke pou pa t pran m pou yon fanm ki fasil. Ou konnen gason ayisyen, blan ou pa konn sa sèlman wi. Aprè sa gason ayisyen, kòman yo ye? Depi w wè, m avanse pi pre w menm pou m pale avè w pou w tande byen sa m ap di w. Talè wi. Ok. Gason ayisyen, depi yo pale avè w, Kòmsi, si yo reponn yo nan yon 2 jou oubyen menm jou a, yo pandan se tan yo pa konprann santiman. Menm si y ap pale avè w vrèman wi. Kòmsi yo toujou met nan tèt a yo, menm si yo kontan dèske w reponn yo menm jou a, men aprè y ap pale mal ou nan baz, oh ti dam sa, ti dam fasil li ye wi. M pa t vle w konn konsa. E ou menm menm ki te ka pale mal mwen, oh ti dam fasil, m ap pale avè l menm jou a, menm jou a m reponn li, menm jou a m fè tout bagay. M pa t vle sa. Mwen panse la m pa vle konsa non. Nan sans sa m pa ayisyen. Bagay m son moun ki kòmsi m pè soufri. Ou konprann sa m ap di w la non? Kòmsi si w wè kòmsi m vin pale ansanm avè w la kòmsi w renmen m kòmsi se 3 sèt. E vre? Wi. Oh, ban m di w, e pa paske m pa t renmen w, ok? Se pa paske ou konnen fanm. Ok, premyèman, se 2 rezon ki fè ke m pa t aksepte. Premyè rezon an m di w li deja, se paske m pa t vle w pran m pou yon fanm ki fasil. E dezyèm rezon an, ou konnen fanm toujou ap fè ti kapris, ou konprann? Menm si yo renmen w, fò kòmsi yo fè w fè ti mache a kanmenm, ou konprann? Men m renmen w anpil. Ou aksepte renmen ansanm avè m? Wi, e pa kote m te vini yo jis yon pou avanse sa. M te jis ap prale, men kòm m jis wè w la, m tou pwofite sou sa, m renmen w, m aksepte pou m renmen avè w, m renmen w. Konsa m renmen w? Kòman? Men m fenk di m renmen w. M renmen w vrèman. M potko reponn ou. Ou fenk di ou renmen m, men m pa wè kòmsi ki jès kòmsi ki demontre m, ki demontre m sa vrèman vrèman. Kounya la ou wè m renmen w kounya? Sa son ti, kòmsi son ti, son ti avan. Wi, kanmenm ou konnen. Au fil du temps, kanmenm, lòt ti bagay ap fè pezape. Jiskaske nou antre fon nan relasyon. Ok, ou sot ap rakonte m, ou di konsa ke m pa t wè ke se yon fanm ki fasil ou ye, se sa k fè ou pa t asèpte renmen ansanm avè m depi oparavan. Men ban m di w yon bèy tou, èske kòmsi nan ou menm ou p ap kòmsi panse m se yon nèg ki fasil tou? Kòmsi, sa vle di, jan m ap, kòmsi m ap mande w, m ap mande w renmen, si w pa panse m kòmsi se yon nèg ki fasil menm? Men kòman? Men se ou ki t ap mande m renmen. Se pa mwen ki mande w renmen, se ou ki t ap mande m renmen. Ou te asèpte fè m soufri anvan. Anvan ou te renmen ansanm avè m. Nou renmen, nou renmen. Wi! Ok, m kontan. Nou renmen. Wi, nou renmen, m renmen, m renmen w. Ou t asèpte fè m soufri anvan nou renmen. Men kounye a ou pa fè m soufri. Nan ki sans? Bon, m fin aksepte. Se ou ki t ap mande m fè renmen. Non, m fè Oh! Non, m pa fè w soufri. Ou konprann sa m di w la? Paske wè, ban m wè, ban m ban m ba sa. Depi lè m te tou piti, manman m te di m konsa pa janm dòmi ansanm ak kou a nou. Se tankou se yon kou w fè m la wi. Kounye a la m pral remèt ou yo. Nan kisa? M pral fè w soufri tou, Barbie. Kòman? Non, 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 kanpe, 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 kanpe. Bon, bon, cheri. Nou renmen.